Salut tout moun, byenvini sou chanèl sa. Jodi a nou pote pou yon ribrik ki trè espesyal, kote ke nou pral pale w de atis evanjelik yo. Nou pral di w kisa y ap regle, kilè yo te kòmanse fè mizik, kisa k te pouse yo antre nan mizik, kilè yo te soti premye mizik yo, epitou kilè yo te kòmanse karyè pwofesyonèl yo. E se si n ap kòmanse avèk yon atis ki trè koni nan sektè evanjelik la. Li soti sèlman 3 mizik deja, e avèk 3 mizik sa, li se yon moun tout moun konnen, kit ou se kretyen, kit ou pa t kretyen, prèske tout moun konn ap chante mizik. Ou bezwen konn de kiyès nou pral pale w, ebyen, ret branche, n ap tounen. E deja si w apresye ide an, si w renmen travay la, pa bliye abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate anyen nou poste. Abòne epi envite yon lòt zanmi w fè sa tou. Devni yon atis ki trè koni aprè ke w fin soti premye mizik ou pa yon bagay fasil. Li mande anpil talan e fòk ou gen gras Bondye anndan w tou. Williadel Denervil se youn nan ra moun ki fè sa. Aprè ke l te fin soti premye mizik li, Li Kapab an 2018, tout moun t ap chante mizik sa. E se yon mizik ki dekri reyalite Bondye nan lavi chak moun. Paske mizik sa dekri grandè Bondye, li pale w de kisa Bondye te fè, kisa l ka fè e kisa l toujou ka fè. Tout enfòmasyon ke w ta vle konnen de Williadel Denervil, nou pote yo pou ou jodi a. Williadel Denervil fèt 4 out 1991 a Petyonvil, depatman Wès, peyi Dayiti. Li se sèl pitit fi fanmi an. Epitou, li se kouzin Salomon Lira ke tout moun konnen sou non Salil. Li se yon adoratris, chantez e li se yon jesyonè tou. Williadel Denervil grandi legliz. Li batize an 2010, lè sa li te pèsevere nan Eglise de Dieu de Nazon. Men pou kounya, li mache nan Eglise sur le Rocher de Pétion-Ville. Williadel Denervil te kòmanse chante an 2008. Men, li ta pral kòmanse karyè pwofesyonèl li antanke atis le 4 desanm 2016 pandan l te patisipe nan yon konsè ki t ap fèt a El Rancho. Williadel Denervil te soti premye mizik li, Li Kapab, le 20 jiyè 2018. Nan moman m ap pale a la, mizik sa a gen plis pase 2 milyon views sou YouTube. E se kouzen li Salomon Lira ki te pwodui mizik sa e se li menm tou ki te ekri li. Li Kapab se yon mizik ki dekri grandè Bondye, ki di nou kisa Bondye ka fè nan nenpòt sitiyasyon. Si toutfwa ou poko tande mizik sa, nou envite w al tande li, li disponib sou YouTube epi sou tout lòt platfòm yo. Li te soti dezyèm mizik li ki titre Sekou le 8 out 2019, swa 4 jou apre anivèsè li. Nan moman m ap pale a la, mizik sa a prèske genyen 1 milyon views sou YouTube sou chanèl Williadel Denervil la. Sekou se yon mizik de rekonfò, se yon mizik ki pouse nou a chèche prezans Bondye lè nou nan sitiyasyon difisil. Gen de moman ki konn prezante devan nou kote ke nou pa gen pèsonn ki kanpe avèk nou. Fanmi pa la, zanmi pa la, patwon pa la, nivo etid pa itil nou anyen. Lè sa nou oblije imilye nou devan Bondye pou l kapab pote nou sekou. Tankou otè a te di nan Sòm 46 vèsè 2, se Bondye ki tout pwoteksyon nou, se li menm ki tout fòs nou, li toujou pare pou ban nou sekou lè nou anba tray. Williadel Denervil te soti twazyèm mizik li le 20 mas 2020. Mizik sa a titre M ap viv pou ou e se yon mizik li chante de konsè ansanm avèk kouzen li Salomon Lira. E se premye fwa Williadel soti yon mizik ansanm ak tout videyo li. Nan moman m ap pale a la, mizik sa a gen plis pase 100 000 views sou chanèl Williadel Denervil la. Se yon mizik ki pouse nou a chèche Bondye, a chèche prezans Bondye nan tout entegralite li. Li difisil pou w ap tande mizik sa pou w pa santi prezans Sentespri a. Viv pou Bondye pa yon bagay fasil de nos jours jan anpil moun panse l la. Sitou nan mond sa n ap viv la. Li mande anpil sakrifis. Se pa san rezon Jezi te di disip yo nan Matye 16 vèsè 24, Si yon moun vle mache dèyè m, se pou li bliye tèt li, se pou l chaje kwa l sou zepòl li, epi swiv mwen. Malgre se sèlman 3 mizik li soti deja depi li kòmanse karyè pwofesyonèl li, sa pa anpeche li resevwa plizyè rekonpans deja. E dayè, li te deja resevwa 2 rekonpans avan menm li te soti premye mizik li. An 2017, li te nome Révélation de l'année pa platfòm Beni. Menm ane sa a, Ticket Magazine te nome li Révélation évangélique de l'année. An 2018, aprè li te fin sòti premye mizik li, platfòm Beni te nome li Artiste féminin de l'année. An 2019, menm platfòm Beni sa tounen nome li ankò Artiste féminin de l'année. Menm 2019 sa, li te resevwa twofe Artiste féminin de l'année nan gala ke Media Levanjil t ap òganize a. Li difisil pou yon moun ap chante, pou li pa gen lòt moun ki enspire li, ki motive li, ke li imite kèlke pa. Atis prefere Williadel Denervil se Leandria Johnson, Kim Burrell, Karen Clark Sheard. Tou lè 3 se amerikèn. Vwala, se tout ti detay sa yo nou te pote pou ou de Williadel Denervil konsènan vi li epi karyè li. Kounye a n ap envite w pou kapab al swiv li sou rezo sosyo yo. Al follow li sou Instagram, like paj Facebook li a epi abòne avèk chèn YouTube li a. Videyo a rive nan fen li, kounye a n ap envite w abòne ak chanèl sa epi al abòne avèk lòt chanèl nou an. Si w te renmen videyo a, si w apresye travay la, pa bliye pataje li avèk tout kontak ou epi pataje li sou tout rezo sosyo yo. Mwen ale, bye bye. N ap kwaze yon pwochèn fwa pou yon lòt videyo. Ke Bondye beni nou.